M ap di Bilolo ansanm avèk tout pitit Ginen yo, nan gran jou madi sa ki se jou eskòt Èzili yo. M ap envite nou tout al fè demann nou jodi a, fè lanp nou pou nou pale ansanm avèk mètrès bèl fanm nwa ki se Èzili Dantò. Jan nou wè l deja, mwen gentan fè demann mwen. Se demann mwen mwen fin fè la epi mwen tou fè videyo a. M ap di chak moun ki te abòne ansanm avèk chanèl la, ki te kòmante, ki te like videyo yo, mwen di nou mèsi anpil, mwen renmen nou anpil, mwen renmen love ke nou ban mwen yo. Jodi a, mwen vin avèk yon lòt sijè pou nou, yon lòt videyo. Videyo mwen vini jodi a, l ap pale sou salitasyon. Kijan nou menm vodwizan nou salye. Lè yon jou, men kisa nou di. E pa paske jodi a nou leve, nou rete nou di ayibobo, nou di bilolo, nou di nenpòt sa k vini nan bouch nou, bagay yo pa konsa. Chak jou nan semèn nan, gen yon jan, gen yon metòd de salitasyon antanke vodwizan w ye, ou sipoze konnen kijan pou salye moun nan chak jou li ye, nan chak okazyon, ou sipoze konnen kijan pou adrese ou ansanm avèk yon moun. Anvan ke mwen antre pi lwen nan videyo a, mwen envite tout moun ki vini pou la premyè fwa sou chanèl la pou pase abòne, pou kite yon like pou nou, pou kite yon kòmante pou nou. E moun ki te la deja sou chanèl la, mwen di nou mèsi pou sipò nou, mèsi paske nou toujou la, nou toujou ap voye ti mesaj pou mwen, sa fè m plezi anpil, mwen di nou mèsi anpil e m renmen nou anpil. N ap pran yon ti poz, n ap tounen apre kèk segond. Jan m te di nou an, apre poz la, mwen t ap antre nan videyo a. Sijè nou jodi a, se kijan antanke vodwizan ou salye moun. Paske chak jou gen yon fason ke ou salye, ou pa salye menm jan, menm jou a, selon okazyon ou gon jan pou di antanke nou menm vodwizan, fò nou mete prensip nan nou, kòmsi depi w rive yon kote pou yo wè se yon vrè vodwizan ye, se pa yon chalatan, e pa yon moun ki wè moun ap fè tou, ou fè tou. Pou nou avanse nan videyo a. Nou konnen deja nan semèn nan genyen 7 jou. Ki kòmanse nan dimanch, nou pran lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi e samdi. Nan chak jou sa yo nan semèn nan, antanke vodwizan, ou gen yon fason pou salye. Lè w wè vodwizan parèy ou, ou gen yon fason pou salye l. Mwen menm m pa di l pou w al fè l ansanm avèk yon lòt moun, kòmsi yon lòt moun ki pa konn anyen nan vodou a. Kòmsi depi w konnen moun nan li pa vodwizan, ou oblije respekte limit li. Lè w se vodwizan, jou dimanch, lè w wè yon vodwizan parèy ou, ou di li ayibobo. Ou sinon ou di li abobo. Ou ka di li tou bon danmbala. Se vodwizan nou ye, fò nou konn kijan lè nou wè lòt vodwizan parèy nou pou nou salye li. N ap antre nan jou ki se lendi a. Lendi tou, ou di ayibobo. Men nou konnen jou lendi se jou lenmò. Se jou pou pale ansanm avèk mò yo, pou jete kafe sou avèk ansyen yo, avèk zansèt yo, se jou sa pou pale ansanm avè yo. N ap di, swa nou di ayibobo ou sinon nou di kwasenbo. Epi tou, ou di kwasenbo tou, kòmsi lè premye novanm, premye novanm nan mèt tonbe nan nenpòt jou l ye a. Nou konnen deja premye novanm nan li rezève ansanm avèk mò yo. Premye novanm tou, lè w ap salye yon moun, ou di l kwasenbo. N ap wè jodi a ki se madi, lè m t ap vin la, mwen di nou bilolo. Lè ou se vodwizan, le mardi, w ap salye yon vodwizan parèy ou, ou di li bilolo. Ou sinon, ou di li bilolo mètrès. Ou di bilolo mètrès, se paske jou madi a, se jou Èzili Dantò li ye. Jou bèl mètrès nou an, ki fè ou di bilolo mètrès. ou sinon ou di Avoudayi. Jou madi a tou se jou pou pwofite pou pale ansanm avèk mètrès Èzili Dantò pou di li tout pwoblèm ou yo, si w gon pwoblèm, si ou gon bagay w ap remèsye li tou, se jou, se yon bon okazyon li ye pou pwofite pou pale ansanm avè li. N ap antre nan mèkredi. Mèkredi ki se jou ago. Lè w ap salye yon moun mèkredi, ou di li awoche nago. Jedi, lè w ap salye yon moun, nou konnen jedi a ki se jou mètrès Èzili Freda. Lè w ap salye yon moun tou, ou di li ayibobo. Osinon ou ka di li ayibobo bèl fanm, ayibobo bèl mètrès Freda. Lè se vandredi w ap salye yon moun, nou konnen vandredi a ki se jou kouzen. N ap di li, alaso kouzen si l se yon gason, si l se yon fanm n ap di li, alaso kouzin. Konsa tou ou ka di awoche nago. Paske se jou eskòt nago a li ye tou, e tou nou konnen kouzen ansanm avèk nago, se bon zanmi yo ye ansanm. Lè w ap salye jou vandredi, ou di alaso kouzen, alaso kouzin, ou sinon ou di awoche nago. Se konsa yo salye jou vandredi. Kounye a nou nan jou samdi. Lè w ap salye yon moun jou samdi, nou konnen samdi a ki se jou Èzili Dantò. E nou konnen samdi se jou bawon, jou eskòt Gede yo. Nou konnen deja, mwen te gentan di nou, nan jou Èzili Dantò, lè n ap salye yon moun, nou di bilolo. On samdi ou ka di yon moun bilolo, ou sinon ou di li kwasenmbo. Nou konnen jou samdi a se jou lenmò, jou eskòt gede yo, jou bawon. Se konsa nou salye yon moun jou samdi, nou di bilolo ou sinon kwasenmbo. Lè se aswè li ye, ou di moun nan asawo. Kòmsi nan peryòd fèt anivèsè yon moun ki se vodwizan, w ap voye di li jwayez anivèsè, ou ka itilize, w ap di li bon rekòt kafe. Se konsa nou menm vodwizan nou di moun jwayez anivèsè. Si se moman nwèl li ye, n ap antre nan yon nouvèl ane, w ap swete yon vodwizan jwaye nowèl, ou sinon yon bòn ane, w ap di li bon makaya. Paske peryòd sa yo se peryòd fèt makaya li ye, se konsa ou di vodwizan jwaye nowèl e bòn ane. E tou, lè kòmsi lè nou wè yon vodwizan parèy nou, olye nou di frè, sè, nou ka di afro. Si moun nan rele Claire, ou ka di afro Claire. Si se yon gason li ye tou, li rele Junior, lè w wè l, ou ka di afro Junior. Men ou itilize l tou nan sans ke menm si se pitit manman w a papa w, frè w, sè w, se konsa tou ou di. Kòmsi ou di sè, frè tou, se konsa w di afro ou di yo. Pou kouzen menm ou di li konpè. Se konsa yo di yo nan langaj vodou nou an. Pou n fini, kòmsi nan langaj vodou a tou, lè se yon timoun, ou ka rele li ti chovi. Si se, ou ka di ti lezanj tou. Kòmsi lè yon moun ap rele timoun nou ti tchovi, bagay sa yo, nou pa oblije fache pou sa, se langaj vodou a ki di l konsa, nou pa ka fache pou sa. Se tout sa yo ke mwen te pote pou nou jodi a. M ap di mèsi ansanm avèk chak grenn moun k ap gade videyo sa e ki gen pou pral pataje videyo sa, ki pral abòne ansanm avèk chanèl la tou. Mwen di nou mèsi paske m konnen nou pral koute m e ke n ap pratike yo tou paske se vodwizan nou ye, yo pa ka ap pede pale nou mal paske nan vodou a tou nou gen metòd nou, nou gen prensip pa nou nan vodou a. Mwen di nou mèsi, m panse n ap wè trè byento pou yon lòt videyo. Orevwa.